Bonswa. Konsa w t ap salye m? Kòman, kijan w vle m salye w? Eki, m ap poze w kesyon. Si w pa konnen mwen, man? Monica, ou pa t toujou di sa? Poukisa w pa pran kè w met nan kè m? Pou m sa pran kè m met nan kè w. Jiska mentnan yo poko vle wi, m toujou di tout bagay. Poukisa? Fòk mwen kot paran m avan. M ta renmen jis tou renmen nan lari a. Non. Fòk kot paran m avan. Kilè w ta renmen m ta fè sa? Kilè w vle? Non, èske m ka ale jodi a? Vè 3 zè a n ap disponib pou m ale? Non, paske e kot yon zanmi m pwale. Men vè kilè n ap prale? Vè 4 è. M pa rete kot zanmi m nan non, m panse ke m ap fè pi rapid pou nou ka ale. Men wè, ou fè ki jan de moun pa fò ale, ou konnen m pa ka antre nan blòk la kòm la premyè fwa m pa ka fè nenpòt ki jan. Bon, ou pa wè ki jan de moun m ye? Non, men ou ka tou eksplike m paske se yon bagay ki gentan planifye. Non, m pa oblije m pral eksplike w men ki jan. M pa bezwen, w ap jis ale epi w ap wè a pwòp je w. Ok, men pa gen pwoblèm. Men èske m ka ale, m mèt ale mwen sèlman? Ou te vle ale avèk yon moun? Wi, yon moun akonpanye m. Bon. M ka fè. Jan w vle. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men kisa w fè, m jwenn yon ti bò pou ale? Non. W ap jwenn tout sa w vle. Aprè w fin fè sa m di w. Lè w fin jwenn pèmisyon granmoun nan, wè sa. Tout bagay ok. Ya, aprè sa m ap gen limit. Ok, pa gen pwoblèm, mwen ale. Mwen ale fè sa. Vè 4 è. Dakò. Bigin nou Ketar. Oh! Se pou mwen mache a tout non, papa. Oh, pati, pati la, wi. Monchè, se pati m sot pati la. M gentan pati ale tout vini. Ou vini la, monchè, patnè, eskize m, m bezwen ijan, men. Wè, se sa pa renmen nan ou menm. Lè w bezwen m se lè w vin kote m. Konsa m bezwen w, men depi w pa bezwen m, pa gen moun pou ou. Wè sa m di w la, lè w gon zanmi ki pa onore l, li pa bon konsa menm. Nan bagay sa, w kite m vini, m pa t vini, w konn sa m di w la. Tande sa m ap di w la, se djouly pou m ale. Pa gen pwoblèm, antanke zanmi, ou konnen m pa ka lage w. Di m sa w vle di. Yo, Bigin, aprèmidi a, m bezwen w pou m al nan yon rankont avè l. Ki rankont li ye? Yo, yon ti fi m wè nan blòk la, m ap ba w manti, m ap pale a manzè, manzè. Ou toujou, toujou renmen yon ti fi. Li ta dwe gon yon limit pou li. Kounye a, pou m gon limit pou li, se bò papa l la pou m ale. Mwen, m gentan yon jèn gason la. Menm m renmen manzè, m sa m ye la, pou m ta fè yon vi avè l. M ta jis renmen manzè pou m ex li. Pou mwen menm ex li, pou mwen menm ex li. Ya, ou konprann sa w vle di a? Vle di ou ta renmen manzè tankou pa egzanp, jan anfòm nan, w a byen gen nan ou. Ya, demen si ta pi anfòm, mwen te ex, ou te ex mwen. Ya, yon bagay konsa l ye. Wè sa m bezwen w pral avè m. Sa w pral avè m, M pa gen pwoblèm. M ap ka ale ansanm avè w, m p ap ba w manti. Paske ou konnen m te jere, m te pati la, e kounye a m gentan vini. Bon, sa m di w la, a kilè ou prale? A 4 è, patnè. Men, ban m di w men, a 4 è m pa gen pwoblèm. Men ou konnen de jan de moun sa w konn pa ou konn sa m vle di w. A vle di ou konnen yo menm, pòtre a papa l yon ti jan, ou konnen yon ti jan lis. Depi papa a wè w, li gentan wè se yon moun serye w ye, ou konprann, ou bon sou li. Moun ki dèyè m nan tou, pral met bagay sou li tou, konn sa m di w la. Destine, depi wè m gen rankont ansanm avè w, pa gen pwoblèm. M ap mete koulè ki m di koulè mayo. Ah, monchè, wè toujou konsa, toujou konsa, patnè. Yo, men ak machin nan nou prale. Non, m pa pral ak machin nan, paske m gen yon patnè m la k ap vin pote machin nan. Ou konnen misye pral nan yon maryaj, bagay, misye ap vin pote machin nan, nou p ap ka ale ak machin nan. Bon, li prale, nou pral a pye, papa. Non, nou pa gen pwoblèm. Yo, sa w konnen m la pou ou. Ya, jan w konnen, jan w ka pale, konsa n ap fè nou fè. Ok, ok. Jènjan, m prale avè w tou. Pa konn moun anlè a jodi a. M prale avè w tou, gason. Jènjan. Adje! Mwen menm, nan tan lontan, lè m te jenn ti gason, granmoun mwen toujou pase m lòd, m gen yon lè pou m sòti, m gen yon lè pou m rantre. Bon sa papa, w ap pale kèk tonton. Wi. Kouman, kote w te ye la lè sa a? M nan kote yon zanmi m. Ou t al kote yon zanmi w? Wi, bon, se sa m te di m ap fè. Men tande, ban m di nou yon bagay. Kounye a, nou pa gen lè pou n sòti, lè pou n rantre? Kòman sa va? Wi, men w sòti deyò, w fè plis ke 3 zèdtan deyò. M t ale regle yon bagay, apre sa m te tou pase kot zanmi m. Men ki jan de bagay konsa w t ale regle pou pase kot yon zanmi w pou fè tout tan sa deyò? E apa m vini pa? Pou sa sa w fache? Tande, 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 tande. Wè mwen menm nan ranj pa m, mwen menm lè m t ap leve, granmoun mwen toujou pase m lòd. M gon yon lè pou m sòti, m gon yon lè pou m rantre. E se ti ke yo konn krache atè a la, pi ga krache deyò. Ebyen ok, pa sa p ap repete ankò, ok? Epi tou m gon bagay m bezwen pale avè w. Ki pawòl ou gen pou di pitit fi m? Ok. Ok, sa m ap di w la se ke m gen yon moun k ap pale ansanm avè m. Men sa fè lontan l ap pale ansanm avè m, m M poko konnen, men m te toujou di konsa pou mwen ansanm avèk lòt fi a ki te vin kote w. Li potko deside vini. Epi pandan m al kot zanmi m nan, m kwaze ansanm avè l, m t ap pale ansanm avè l, epi li di m konsa li pa gen pwoblèm pou l vin kote m. Ok. Si se sa pa gen pwoblèm. Ou fè bon chwa. Sa di ke pami tout medam mwen yo, se ou k fè m konfyans, ou fè yon moun konfyans pou vin kote m. Pa gen pwoblèm. Ou konnen pa m pa vle fè anyen. M pa vle fè anyen an kachèt. M te jis di l sa epi li aksepte. Epi m panse ke jodi a menm l ap vin kote w paske li te mande m si l ka vini, m di l wi l ka vini. Non, pa gen pwoblèm. Depi w wè l aksepte pou l vini, vini, vini nèt. Ebyen ok pa. Sa w panse? Èske w renmen l tou kòmsi fè l vini, vini nèt la epi tout bagay ap tonbe? Wi, m renmen l, si m pa t renmen l m pa t ap mennen l kote w. Pa gen pwoblèm. Al chache l mennen ban mwen. L ap vin talè paske li konn kote m rete. Enben dakò. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pandansetan ou poko vini an m pral pran ti tan. Felisitasyon. Felisitasyon. Ebyen ok pa. M ap vini. Dakò. Mouche Kamkont! Mouche Kamkont! Wi? Vini m pale w. Wi, wi, pè a. Chita la ban m ba w de koze. Monchè, ou konn se premye gason w ye. Tout sa m ap fè sekrè m se ou k konnen l. M gen youn nan medam mwen yo la. Ou konn kiyès wi? M pa konnen. Moun ki pi apresye m nan, sa k fè m konfyans lan. Li di m konsa l gen de moun k ap pou mennaj. Ou konn sa w pral fè pou mwen? Fò m di w sa. Al dèyè pòt chanm mwen an, w ap jwenn sa w konnen konnen an. Sa k gen bagay mwen. Pran l pot ban mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Lè yo vin la pou n fè yo vini, vini nèt. Nèt kraze. Bikini! Oh! E sa pwoblèm la, sa fè yo di w pa jwenn se malè. Mwen, m ap chache w anwo sot anba. Sot anba, anba. Wè bon bikini pou ou pa. Non, ou bon, men ou kouri rete. E ou pral dèyè fi a menm kite mwen swiv anvan menm. Non, pa t enterese. Kote pou l pantalon de sa se sa? Non, se. Epi ann ale, gade, e lè w rive dèyè a menm. Rive tankou wè sa k pa bon, pa bon. Wè sa m di w la, rive tankou moun, wè sa m di w la menm. Tankou pa egzanp, se pa ou pou manje, wè sa m di w la. Bwè, tankou pa egzanp, m pa di non. Tankou si w di non, e gwo po. Non, tonton, non. Non, wè sa m di w la. Pa pi, pa pi. Non, pa pi. Mouche Kapon! Kote w? M ap vini, m ap vini. Mache prese. Ou konnen m ta pran tan pou fè tout bagay yo. Ou wè misye? Sekrè lòm. Nou pral kite sa pou jenerasyon an jenerasyon. Depi w vin la, w chita bouda w la. Se pou sa w konnen pou medam yo vini depi w tranpe dwèt ou la. Pa gen manti nan sa. N ap chita tann yo la. E pa pou lakay pa nou. Fò w ta dòmi anba lanmè tout lajounen pou w ka retire sa. Fò w bwè dlo monchè. Granmoun pase w. Ou pale twòp. N ap tann yo la. Ou fò! Kòman te la? Ah, m la, m poze. Gade, ah, gade. Bonswa. Bonswa. Esi, ou ka pase? M pase, wi. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm. Ok, ok. Kòman nou ye? Ok, papa, se ou, bon, pa m kòm mwen tou di pou sa. Aha. Dakò, byenveni nan kay la, gason. Wi, papi. Chita. Chita. Eskize mwen, èske ou ka ban mwen 2 minit pou m gen yon kòl pou m pale? Ale. Ok. Ou lakay ou, mèt alèz ou. Ou lakay ou. M ap vini, ok. Ok. Nou se yon sèl fanmi? Wi, yon sèl fanmi. Yon sèl fanmi. Ok, non pa m se Destine. Non pa m, se ka granmoun gen lòd. Kòman ou konnen? Bèl. Wi. Non sa yo ap fè lari nan bouk la. Ah, ok. Depi ou pase nan zòn nan, mwen di ka granmoun gen lòd, pa gen manti nan sa. Ah wi, sa w pase non ki wo anpil. Trè byen. Nenpòt timoun piti ka mennen w. Depi ou mande moun nan, nenpòt moun. Ok, n ap fè plis pale, n ap tann mesye a pati la. Dakò. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Wi, mwen anfòm, wi. Ok, ok. Sa vle di, sa fè nou menaj jodi a, ou konnen Destin se frè m, nou fè yon pakèt bagay ansanm. E li respekte m, mwen respekte l. Kounye a li te vini, li t ap pale m de ou, li te di li vle vin lakay ou. Mwen, li te di m akonpanye l. Men li te di m t ap pale ansanm avè w byen lontan tou. Men tankou yon bagay m ap di w. Tankou lè yon moun ap pale avè w byen lontan konsa, poukisa w pa aksepte l nan vi w? Yon bèl moun, poukisa w pa aksepte l antre nan vi w? Di m. Bon, ti Paul, se pa bèl bagay, pa sa w di konsa. Mwen se kesyon moun ap pale ansanm avè w, ou sipoze pran tan w, pran san w pou w swiv moun nan vre. Ou ka fè wout la san l, moun pa oblije ap pale avè w kote l ap pale avè w la pou jis aksepte l. M te jis vle swiv li epi lè m pran desizyon. Ah, vle di ou vle. E pou m te toujou di l, si pou moun avè l fòk li te ka aksepte moun kot paran m. Piske potko deside fè sa epi mwen tou m t ap swiv pou mwen kijan. Depi papa l aksepte la, ou pa aksepte? Non, se pa paske depi papa m aksepte m ap aksepte non, se ki vle di m pa vle fè anyen an kachèt. Ah, ok, ok, ok. Kounya m konprann ou. Lè fin tou, m pa t ka kouri reponn li san ke m pa t swiv li avan. Ah, ebyen a vle di ou renmen l? Wi, si m pa t renmen l, m pa t ap mennen l devan granmoun mwen. Ah, wi, ebyen ok, pa gen pwoblèm, ann ale. Wi, ok. Monchè, se byenveni. M byen kontan ou vin reprezante Bonit Ayiti a. Se yon plezi. Ou wè isi a, lakou isi a, ou vin pou fè sa k byen, n ap resevwa w. Ou vin pou fè sa k mal, n ap resevwa w. M konprann sa w di a. Men nou vin pou byen, gras a Dye. Dakò, pa gen pwoblèm. Non, non, non. Sa e plas Linda. Chita la, doudou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E nou sot ka an fanmi la. Ebe, mwen sa t ap gade wout li. Ebe, dakò, se byenveni, byenveni. Nan nou chita, mwen sot avèk yon fanmi, nou gentan fanmi, kòmsi tout bagay gentan planifye nèt. Ok. A vle di, pou k ap fè nou prezante la jodi a, Destin se frè m, nou fè yon pakèt bagay ansanm, li respekte m, mwen respekte l. E kounye a li t ap pale m de afè de demwazèl la. Li di konsa, li gen chak fwa l pale avè l, li pa janm vle asepte l san ke li pa prezante devan l. Ya, ya. Ebyen, kounye a mwen te oblije akonpanye l. Alò se kòmsi n ap tann lapawòl manman w, ou gentan konn tout bagay. Dakò. E Linda? Mesye sa a, li vin reprezante pou frè l. Alò, jwèt la se lanmò l ye kounye a. Èske w renmen misye? Wi. Ou renmen misye? Wi, papa. Ou renmen demwazèl mwen an? Papi, mwen renmen l plis ke lavi m. Oh shit! Sa dènye jou a mwen avèk li, nou ta separe. M ap di w bagay. Linda pa gen manman. Ok, ok. Se premye gason m nan ki sanse ede m travay, ki leve yo. Ok, sa vle di se sè l ye? Se gran frè l. N ap viv tankou frè. Ok, ok, m ap tann ou. Ok. Sa vle di ke gen responsablite mwen menm m pa ka pran pou kont mwen. Paske m fin granmoun. Ou pa granmoun, papi. Ou pa granmoun. Wè, gade kouman y ap plede. Wè, depi m ap vin nan pòt la, m gentan wè w sanble avè m. Wi, sa se sa ka rive. Mwen m fin granmoun. Sa vle di ke si w nèg ou vin nan lakou a, ou vin pou fè sa k byen, n ap toujou resevwa w. Misye gen pawòl pa l pou l di tou antanke gran frè. Kouman w ka pale wi? Bon mwen m jis m ap pale tout moun. Kòm sista deja vin avè w. Ou sanble ak yon blofè, ou konn sa m di w la. Non, m pa sa. Li pa sa. Li sanble ak sa. Gade papa ou pran moun nan pou blofè epi e pa janm li menm. Se papa la nèg yo met ti chemiz bagay, soulye bagay, blofè yo ye. Wi, non. Dakò, ban m pran rès pawòl la. Kanpe la ti gason pa m. Pa gen pwoblèm. Ou renmen demwazèl la, nou vin nan lakou a. Ou renmen demwazèl la? Wi. Ou renmen mesye a? Wi, papa. Ou dakò ke ou renmen pou lavi? M ap tou marye nou la. Voye men w la. Voye dwèt ou la. Oh, a monchè, Destiny, kounye a, ou pran m pou m prezante ansanm avè w. E pou m vin nan yon kont ansanm avè w. Kounye a ou pa ka vle m pou premye lanmou pou m fè a, monchè. Voye men. Men se pa anyen li ye. M pa ka fre men. Kenbe dwèt ou la. Papi pa konn menm. Mwen fre mwen. Ah. Gade yon nèg ki vin dèyè fi pou lavi. Kenbe dwèt ou la. Destin ou pa ka di e mwen pou fre menm. E sa pou yon frè yon zanmi pap janm di menm. Kounye a e mwen prezante avèw. Kounye a ou pa ka vle mwen pou fre menm nan dlo a men. Men jis menm jan w te prezante avèm nan, ou ka jis fè sa. Non mwen menm m pap fre oh. M pa vin dèyè fi. Èske koute papi. Kiyès moun ou di pou fre la? Mwen menm? Mwen ki vin chèche fi a. Kiyès ki vin dèyè fi a? Mwen vin dèyè sa. Ou pa renmen pou lavi vre fre dwèt ou la. Ou renmen pou lavi pou lanmò? m pa peye, men m p ap ka fre menm paske ou konnen yon bagay konsa. Foure men w menm, ou vin dèyè fi a, foure men w menm. Pa panse sa menm. Pa gen pwoblèm. Ou pa asepte foure men w la, moun kay mwen, ou pa t vin pou renmen pou lavi. E pa mwen ki vin dèyè fi a, e ou ki vin dèyè li menm. Enben zanmi m, an mèt kite kay la, m p ap foure men m. Ale! Mwen chita, chita monchè! Oh oh! M ale. Dakò. Yo te konprann yo t ap vin pran piyay. Wè sa m t ap di w la? Lè nèg la ti chemiz sou li bay, ti soulye, blofè yo ye. Ak sa nèg la pa ka fè. M te pase m avèk jènjan tou. M fò! Èske w konprann? Ou wè Linda? Lè w wè w wè yo nan lari, se bon moun ki sou yo. Yo pa moun. Toujou mennen yo ban mwen. Eskize m pou sa k pase a, pa paske m pa t konn se sa t ap pase konsa. Paske jennonm nan, se yon moun k ap pale ansanm avè m lontan, m pa t panse l t ap reyaji konsa. Li t avè m, li te toujou di l avan m ansanm avè l fòk li vin kote m. Pa gen pwoblèm. Bondye fè tou. Se mwen se yo. N ap jije yo la, n ap se mwen se yo tou. Ey, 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 Bikini, a nou te vle pou m te foure men m nan dlo a, pa vre? Si m te vle pou te foure men w nan dlo a, non monchè, se bon jènjan ou pa konn kote pou kare, e tou nòmal pou te foure men w nan dlo a.